Hello zanmi m yo, kòman nou ye? M espere nou byen. Mwen di mèsi ak tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. M ap mande nou silvouplè kontinye like videyo yo, pataje yo, epi kite yon kòmantè pou mwen paske mwen renmen sa. Pa fè menm jan ak yon moun mwen wè ki ap ekri m an prive. Li pa idantifye l paske li pa mete foto. Li just di m, mwen konn sa w ap di an deja. Ebyen, si ou konn sa m ap di an deja, ou gen yon grenn bagay w ap fè. Pataje l paske gen lòt moun ki pa konnen l. Ok, mèsi. Videyo jodi an se kisa li ye? Mwen vle pale de moun k ap fòse moun pou rantre legliz avèk yo. Pitit, nan wout difisil sa a, pou w ap fòse yon moun pou l fè l avè w, jan wout sa a gen dètou ladan l, Pa fòse moun renmen w. Si li vle ale, kite l ale. W ap jwenn yon lòt moun k ap vle fè wout la avè w. Nan wout sa a, li gen pa ka leve sou kabann nan pou al fè pipi, e lòt bezwen an tou, li gen pèdi dyòb ou, la a razè kòmanse. Si moun nan pa renmen w, kisa w pral fè? Hein? Si yon moun pa renmen w, pa fòse l renmen w. Swadizan ap fòse w ofri l yon seri de bagay, men sa, paske w ap travay, si w p ap travay, ou p ap kapab. E si yon jou w pèdi djòb ou pa ka ofri l li, kisa w pral fè? Eseye renmen moun ki renmen w, paske wout sa a, li vrèman difisil. Pa fòse moun pou l fè l avè w. Si li vle fè l avè w, ok, si li pa vle, lèse l ale. Dakò? Se te zanmi w Malèn, n ap kwaze pou yon lòt videyo.